JBS Music. Gen pwoblèm wi Senyè, sa m ap fè avèk bagay sa? E, pè a! Pè a, sa k ap pase? W ap pale pou kont nan lari moun yo, sa k genyen menm? Monchè, m gen yon ti pitit, m renmen anpil, m pa ka fè anyen pou li. Mwen pa gen bann bòs mwen. Ou konprann, mwen pa gen bann ti jèn. Ou konprann sa m di w la? Ki bagay bann sa w ap pale la? E pa granmoun ye, kisa w kenbe nan bagay konsa? Oh, ti gason, sa w ap di la? Se granmoun yo ki bay lajan. Ou bay lajan ou menm, e pa ti blòdò yo pè sa k nan pye w. Tèt chaje. Se blòdò w ye wi. Ebyen kisa m ka fè pou ou la? Monchè, m gon doktè m konnen la ki byen ansanm avè m. M ap mennen w lakay li. Kòm jodi a e dimanch ye, m pa konn si misye ap travay jodi dimanch la. M pa konnen kisa w deside menm. Sa w ap fè? Èske w vle m mennen w? Ou si ke l ap ban m bon sèvis, gason m? Monchè, misye ka jere w byen menm. Se pwoblèm bann ou gen, m konn misye e sa yo l fè sèlman. M pa konnen. Ebyen, sa n fè? Nou prale? Bon, sa e ou k konnen. Ebyen, ann ale non gason mwen. Bon, nou pral kay doktè a. Yes sir. Yo, se nòl wi. Gen la brother. Bon, ou konnen m pa travay jou dimanch freo. Pwoblèm misye anpil. Byen pa gen pwoblèm non, m lakay la. Pa vin a misye non, ma gade m wè sa m ka fè pou misye, ou konnen m pa nan biwo, m pa travay jou dimanch, se lakay la m ye la. Tcheke m. Ou tou prè a? Byen, byen ok papa, m ap tann ou frè m. Ok. Sa pa m pa koumanse moun fou nan lari menm. M al kontwole ban mwen. Chè, m fin prezante doktè a pè a, se degaje w di l sa w ap di l la epitou sa pa gen pou l ap fè. Ou pa gen pwoblèm ti gason. Ok, m pa konn anyen. Men misye, men misye. Granmoun nan sa? Granmoun nan sa. Men chita non, men chita la. Chita, chita. Chita, chita. Kenbe kò. Ou anfòm? Ou pa ta vin ak granmoun sa a tou la. Chita non, brother. E kon kote nèg ap manke m dega. Ou pa ta vin ak granmoun sa yo. Ah, depi m ap plen pwoblèm bann, m just mennen l kote. Bon granmoun, bon granmoun ou ye nan bagay bann. Nan ki bagay bann ou te ye? E pa granmoun ou ye? E nou k bay kòb dòk. Nou k bay kòb. Nou itile pèp. Sak pase? Esplike, esplike m pwoblèm nou. Sak gen? Monchè mwen gen yon ti pitit m fèk rankontre. Bagay yo rele bann nan m pa gen sa menm menm menm. L ap kite m wi dòk. Si m pa fè l, el manje kòb mwen deja. Kot kote w ak granmoun, pa tande sa l ap di la. Ou bezwen randman tou? Wi, m bezwen l. M bezwen l bon m ap bay kòb. Hey! Bon, granmoun m pral di w yon bagay. Wi. Ou wè nou menm gason, Bondye voye nou avèk 5000 ke sou tè a. Ayiti ke m pa konnen ki kantite w gentan gate deja. Fò w di m, kounye a w pral kontwole kantite w gate nan fi deja, pou m konnen sa w rete a kounye a pou m ka ogmante l. Konprann? Doktè. M ap pran yon kaye. Gade, w ap wè sou tab la la, pran yon kaye pou mwen avèk yon plim. Mwen pran sa a non. Non, ban m ti piti a. Ok granmoun, si w poko gate tout 5000 ke Bondye ba ou a, ann ale. M sonje m te bay Cassandra yon 1000. 1000. 1000. E m te pase zòn, kòman yo rele sa ankò, Gran Ri. Kay gwo manman? Kay gwo manman, wi. Wi pitit mwen. M te bay yon 1000. Kay gwo manman? Wi, yon 1000. Chaje. Fè 2000. Oh, 2000. Oh Bondye. M te bay Beatrice yon 1500 wi. Ah, 1500. Hey, 1500. Mesye, konbyen li 3500. Oh Bondye. Betty, m te bay Betty yon 1000. 4500. Oh Bondye. Ou pa t konn fè sa non jèt manman papa l tou. Sofia, Sofia pran 1000 wi. Non, Sofia pran 500. 500. 500. Ou pa pale ankò? Di m non. Ah, gon ti, on ti madanm anba ki konn vann ze bouyi fig mi. M te ba l yon 800 wi. Kisa? Wi. Oh, doktè pa ka fè anyen pou mwen? Si m pa ka fè anyen pou mwen. Konbyen misye, e total la e pa 5300? Nenpòt 5300. E sou rezèv ou ye, granmoun? E sou rezèv? JBS Music. Peyi nou an reta, nou tout nou nan fè nwa. Ou menm ki gen pouvwa, sispann fè dilatwa. Tèt ansanm se sèl espwa.